C, C. El valor de la vida y el objetivo de la vida. L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Il souffla, souliye sa, de bagay. L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devint une âme vivante. Il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devint une âme vivante. Premye bagay yon moun, tout moun dwe dakò sou li, plizoumwens aksepte, ke lavi pa gen lòt orijin ke Dye. Dieu est le fabricateur, est l'auteur, l'inventeur de la vie. Lo primero que todos debemos entender y estar claro en ello, la vida no tiene otra, o sea, la vida no tiene otro origen. Dios es el autor, el inventor y el fabricador de la vida. Eso no, a pesar de que los científicos siempre están buscando explicaciones que nunca han llegado a una conclusión, siempre es para ellos un desafío entender. Ellos han propuesto, los científicos, los filósofos han propuesto varias teorías. Donk, byenke syantifik yo toujou ap chèche, chèche bay yon eksplikasyon avèk l'origine de la vie, ki kote lavi soti, yo pa janm ka rive avèk yon konklizyon. Yonn nan teyori jodi a syantifik yo kenbe, les hommes de science yo kenbe kòm sèl eksplikasyon yo genyen san ke yo pa janm kapab, yo pa kapab demontre l, e m ta ka di sa, yo pa ka demontre sa y ap di a de maniè palpab, men se li yo kenbe, se tout moun nou konn sa deja, la théorie de l'évolution. Donk sètadi, e nou soti nan dè zèt ki enferyè a nou menm, avèk le tan, avèk le tan, nou evolye, nou vin transfòme an sa nou ye jodi a. Una de las teorías que todavía los científicos quieren avanzar es la teoría de la evolución, que venimos de una especie inferior, evolucionamos hasta llegar a ser lo que somos hoy, pero no tienen la forma de demostrarlo de manera palpable. Hay otros propuestos, o sea, gen lòt pwopozisyon, gen lòt teyori. Pero nosotros que somos creyentes, sin avanzar, o sea, sin mencionar todos esos propuestos que han dado los científicos, lo que han dicho, lo que han tratado de explicar para poder dar una explicación clara al origen de la vida, pero nosotros los creyentes, cuando llegamos a la Biblia, la Biblia está clara. Nos da una definitiva, o sea, una clara y definitiva explicación de dónde venimos, de dónde proviene la vida. Kiyès ki fè lavi? Labib ban nou yon klè eksplikasyon. Poukisa m oblije pase pa la, kòmanse pa la? Mwen sonje te gen frè Zacharie ki te bay kèk eksplikasyon ki te ase enteresan, de tèm ki defini lavi. Donk, se ke m p ap antre ladan aswè a. Gen de tèm ke l te bay ki te vrèman, ki te enteresan, ke nou jwenn ki itilize nan Labib, ki se Zoé avèk Bios ki itilize. Men nou p ap tounen ladan aswè a. Nou jis ap limite nou la. Donk, Labib bay klè eksplikasyon kote lavi soti. E sa fè li enpòtan pou nou pale de lavi etènèl. De ki enpòtans sa fè m kite sa pou aprè, poukisa lòm bezwen gen lavi etènèl? Sa se yonn nan pwen nou pral touche pa aswè a, oubyen yonn nan mesaj nan entèvansyon nou yo. Pou konprann ki enpòtans sa gen pou gen la, fò n kòmanse a la baz. Il faut commencer d'abord par, donc, comprendre la valeur de la vie, sa lavi reprezante, ki valè lavi genyen. Paske si w konnen, gen anpil moun ki ka tande mesaj lavi etènèl, moun ki vle gen lavi etènèl, men ki pa, ki dan lè. Donk, sètadi pou yo, se, m ta ka di, se jis yn afè relijyez. Se jis yon kesyon moun relijyon, moun batis, moun pa konnen. Men yo pa konprann de ki enpòtans. Miren, la vida, todos debemos entender el valor de la vida. Para entender el valor de la vida es necesario entender qué dice la Biblia, cómo tenemos la Biblia, de dónde proviene la vida. La Biblia dice que Dios es el dador de la vida. Cuando leemos en este verso, en este pasaje bíblico, Génesis capítulo 2, versículo 7, dice que Dios formó el hombre. Cuando Dios formó, después de formar el hombre, otra cosa muy interesante que dice la Biblia ahí, Dios sopló en su nariz aliento de vida. Bondye soufle nan nen lòm, souf lavi. De ahí viene la vida. Ningún científico, ningún médico puede explicar cómo formó un bebé en el vientre de su madre. Ellos pueden ver los procesos, todo eso, pero ellos no pueden explicar cuándo entró ni cómo llegó la vida. Pa gen kenn medsen, kenn syantifik ki ka eksplike kòman lavi yon bebe rive nan vant manman l. Ellos saben los mecanismos. Yo konn mekanism yo. Tout moun ka di, il faut qu'il y ait, donk, fòk genyen relasyon, di mwens kwazman, e de deux personnes différentes, un homme et une femme, pour que la vie, men nadie, ni nadie puede explicar ese poder, esa potencia que permite nacer la Biblia, la vida, mis hermanos. La vida es una propiedad de Dios. Lavi se yon pwopriyete, se pwopriyete oubyen se byen Bondye. Es por eso que todos debemos entender y estar claro en ello, que la vida es un regalo de Dios. Dios nos regala la vida. Y solo Dios tiene esa facultad, ese poder de dar la vida. Ni nadie más puede dar vida. Cuando una persona muere, ya muere. Nadie, ningún médico puede hacer nada. Nadie puede hacer nada. Kon moun mouri, li mouri, li tonbe, li mouri, pèsonn pa ka fè anyen. Li mouri nèt. Paske lavi, pèsonn pa ka bay lavi. De ahí debemos empezar a entender cuál es el valor de la vida. Si estás vivo, en lo primero que debes pensar, tú tienes valor porque lo que está en ti es de Dios. Lo que llevas en ti es de Dios. De ahí debemos empezar a comprender y a entender. Si tienes vida, si estás vivo y en este momento que estamos hablando puedes respirar, estás respirando, entiendes que eres un ser viviente, lo primero que debes empezar a entender que tienes valor porque lo que tú llevas en ti, lo que te permite hacer esto, respirar y estar de pie y vivir, es de Dios. Youn nan premye bagay ke moun dwe panse, ou menm k ap respire, k ap viv, premye bagay ke w dwe, lavi w gen valè. Paske sa ou, la Bible di, lè li bay eksplikasyon klè, lòske Dye fin fòme lòm, epi li fin fasone, li fin fè desen an, ban m di konsa, li fin fè desen an, epi sa l fè, li mete lavi nan li, li soufle nan li. Todos tenemos la misma vida. No importa quién seas, o sea, cuál es su nacionalidad, cuál es su color, cuál es su estatus social, cuál es su nivel intelectual, cuál es su rango social, no importa, tenemos la misma vida. E incluso la Biblia nos dice que el hombre es un soplo. Es un aliento, es un soplo. Labib di, tout, kèlkeswa moun ke w ye a, kèlkeswa moun ke w ye a, peu importe, tout sa w wè ki gen sou latè, se lòm ki mete yo. Tout moun gon sèl vi. Ou pran yon Ayisyen, li gen menm vi avèk yon Ameriken. Yon Ameriken gen menm vi avèk yon Jwif. Yon Jwif gen menm vi avèk yon Dominiken. Yon Dominiken gen menm vi avèk yon Jamayiken. Todos tenemos la misma cosa que nos da esa facultad de respirar, de movernos, de poder estar de pie, la vida. No importa su nacionalidad, todos tenemos la misma cosa. Dios hizo un hombre, de un hombre viene toda la humanidad. De Adán viene toda la humanidad, de Adán solo. Y Adán recibió un soplo, un aliento. Por eso que usted que estás viviendo, o sea, que está viviendo, ou menm k ap viv, youn nan premye bagay ke w dwe konnen, tú tienes valor, debes valorar tu vida. Ou dwe valorize. No eres una basura. No eres como algunos piensan que no son nada porque quizás no tienen dinero, no tienen reputación, no tienen fama. No, tú tienes valor porque tienes vida. Es un regalo que Dios te ha dado, algo que Dios ha puesto en ti, que es muy, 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 muy precioso para Dios. Ou gen valè, pa paske ou pa gen lajan k fè w pa gen valè, pa paske w pa gen koulè k fè w pa gen valè, pa paske moun pa konnen w ki pa gen valè, men sinon ou gen nan ou lavi Bondye mete ke l bay tout lòt moun. No hay nadie inferior a nadie. Ou pa enferyè a pèsòn moun. No soy inferior a usted ni usted tampoco, porque usted puede tener la cantidad de dinero que tiene, la fama que tiene, no es superior a mí porque tú tienes la misma cosa que Dios te ha dado, es lo mismo que Dios me ha dado a mí también. Menm bagay Bondye mete nan ou k fè w gen valè, se menm bagay li mete sa k fè tengo valor y tú tienes valor. La vida es un regalo de Dios. Todos que estamos aquí, que pueden escuchar, todos que pueden escucharme, que pueden mirarme, tú eres un ser viviente, porque Dios ha puesto en ti la vida. La vida no proviene de nada, sino proviene de Dios. Este ser, el Dios que nadie puede explicar, Él es el único, el único. Mis hermanos, frè m ak sè m yo, aswè a, m vle ke nou konprann. Nou vle fè ti detay sa paske pou nou rive eksplike w poukisa l enpòtan pou gen lavi etènèl, e nou pral wè, lavi egziste egalman nan 3 dimansyon. Gen lamò an 3 dimansyon, egalman gen lavi an 3 dimansyon. Se pa aswè a n ap wè sa. Gen lavi an 3 dimansyon. Sa fè, fò w kòmanse pa konprann qué es la vida, qué valor tiene su vida. Por eso, la vida es tan preciosa, nadie tiene derecho sobre su propia vida. Pa gen moun ki gen dwa sou, ou pa gen dwa sou pwòp vi w. Paske la Biblia dice que no fue Adán que sopló en su nariz y le dio a sí mismo vida, sino Dios sopló en su nariz. Recibió algo de alguien. Y ese algo que recibió de ese alguien pertenece a ese alguien, no de él. Sa vle di, Labib di, se pa Adan, lè l fin kreye tèt li, ann sipoze ke Adan, Dye te fin fè desen an, m di desen pou tout moun ka konprann, yon moun ki fè yon desen, ou konprann, epi lè l fin fè l, epi l pa t fè anyen avè l. Adan pa t ap bouje, pa t ap gen lavi, lavi pa t ap egziste. Men Bondye soufle lavi nan li. Di Bondye mete lavi nan li. Y la Biblia dice, después que Dios sopló en su nariz, Adán, Adán, li vin yon èt vivan. Li vin yon èt vivan, e se pou sa k fè, aswè a m pa antre nan twòp syans paske si se yon konferans m t ap fè bagay, m ta pral antre nan yon pakèt teyori, men aswè a nou ale nan fason pi senp lan pou w ka konprann. Donk sa vle di, m vle ke chak moun ki la kòmanse pa konprann lavi gen valè, lavi enpòtan. Bay tèt ou valè. Paske ou pote yon bagay nan ou ki pa pou ou, ke yo fè w, Bondye fè w kado. Byenke Bondye fè nou kado l, nou konnen sou tè sa nou limite. Nou pa genyen l pou anpil tan. Estamos todos claros en eso. La vida es muy corta aquí en la tierra. Por eso que debemos pensar que es importante valorar la vida. Usted no va a dar ningún valor a la vida eterna si no entiende que tu vida tiene valor. Algunos pueden pensar, los pastores hablan de eso, todo el mundo habla de eso, pero ¿qué valor tiene eso? Pero tienes que saber que Dios ha puesto en ti, que tiene mucha importancia, que tiene mucho valor. Por eso que podemos ver en toda la Biblia, Dios nos manda a amar a la gente. ¿Por qué Dios nos manda a amar a la gente? Dios no nos manda a amar a los ricos, a las personas hermosas, a las personas que tienen rango social, o sea, a las personas que tienen color. Dios nos manda a amar a todos. ¿Por qué Dios nos manda a amar a todos? Dios nos manda a amar a todos porque cuando amamos a la persona, amamos a Dios mismo. Porque la persona, la vida que lleva es de Dios. Cuando no amamos a una persona, tampoco amamos a Dios. Porque la Biblia dice que fue Dios que sopló en la nariz de Adán. Es decir, la vida que lleva Adán es la vida de Dios. Es la vida de Dios. Por eso que tenemos que amar a la gente. Sa fè Bondye mande pou nou renmen moun. Poukisa? Se paske Bondye bay anpil valè avèk lavi moun. Poukisa Bondye bay tout valè sa ak lavi moun? Paske se lavi lòm, se lavi Bondye lòm pote nan li. Por eso que es necesario yo llegar a esta segunda dimensión, explicar qué es realmente la vida en sus tres dimensiones. La vida eterna, todo eso. Quiero empezar diciéndole, para entender la importancia de la vida eterna, tenemos que entender primero la importancia de la vida. Tienes valor. No eres una basura, no eres una cosa. No eres del diablo tampoco. Ou gen valè, ou pa yon fatra, ou pa yon choz. Si vives, si w ap viv, si w gen souf, ou gen anpil valè. Y tenemos tanto valor a los ojos de Dios. Dios tuvo que dejar su gloria para venir aquí en la tierra para rescatar su vida. Nou tèlman gen valè nan zye Bondye, Bondye oblije kite glwa l, e pa ti koze non, pou l vin kisa? Pou lavi ke l bay la. Lavi ke te soufle nan Adan an, paske la vie est de Dieu. Pa gon moun ki la k ap fin fè yon bèl kay, lè l fin fè bèl kay la epi l ap mete dife ladan, oubyen l ap kontan pou l wè l pèdi. Èske gen moun la k konsa? Pa gon moun ki la k ap envesti yon lajan, l achte yon bèl machin epi l ta renmen pou wè machin nan boule oubyen pou machin nan pèdi. Paske se pou li. Sa vle di, sa koute Bondye anpil lè l wè yon vi an soufrans. Lè l wè moun ap trete moun tankou fatra. Sa koute Bondye anpil lè l wè moun ap konsidere moun tankou choz. Sa koute Bondye anpil, sa fè Bondye mal. Ou konn poukisa? Paske lavi sa w pote anndan w lan, se Bondye ki mete l. Nadie va a construir una casa gastando mucho dinero y después va a sentirse bien ver perder esa casa. O sea, ver que esa casa coge fuego, se quema. No, porque invirtió su dinero y su propiedad, le gusta su bien. Si invierte un dinero comprando un carro lujoso, nadie va a querer ver este carro quemándose. No va a querer perder el carro porque es suyo. De la misma manera, Dios le duele mucho a Dios cuando ve un alma sufriendo, una persona sufriendo, una vida sufriendo. Cuando maltratamos a una persona, eso duele mucho a Dios. Cuando no valoramos nuestra vida, eso duele mucho a Dios. Por eso que nadie tiene poder sobre su vida para quitarse la vida. Nadie tiene poder sobre su vida porque tú no te has dado la vida. No, usted no está aquí por tu propia voluntad. No viniste por tu propia voluntad. Sa vle di, pèsòn moun pa gen dwa pou yo retire lavi yo. Paske w ap retire sa k pou ou, ou pa ka retire sa k pa pou ou. Gen moun, soufrans fè moun nan pran pwazon, pran kòd, li pann tèt li. Ou pral rann Bondye kont pou sa. Paske ou pa t bay tèt ou lavi. Ou pa t vini sou tè a pou pwòp volonte w. Ah. Te creaste a ti mismo. E pa ou te kreye tèt ou. Gen de moun ki gen yon santiman d'inferiorite pa rapò a lòt. Eso no existe. Nadie es inferior a nadie, eso no existe. Somos todos seres vivientes que Dios ha dado, ha soplado en su nariz aliento de vida y nos ha dado la vida. Por eso que tu vida tiene valor. Tiene que empezar a valorar la vida. Si no empezamos a valorar la vida, nunca vamos a entender qué significado realmente tener la vida eterna. Si nou pa kòmanse renmen lavi nou, valorize lavi nou, poko ap janm konprann poukisa lavi etènèl enpòtan. Aswè a m pa vin pale, ou wè m pa li tèks la, m pa antre nan kontèks tèks la. Men il faut penser, il faut commencer par la base. M pa menm antre nan objektif lavi paske lè a gentan rive. Hablando solamente del valor de la vida. Tú eres un ser muy, muy importante, muy precioso para Dios, porque tienes algo que Dios te ha regalado. Por eso es tan de Dios tu vida y tan, tan precioso para Él. Él solo sabe, Dios solamente decidió cuándo, cuando tenía que venir en la tierra, y Dios solo decide cuándo tienes que ir de aquí. Repito, Dios solo decidió cuando tenías que venir aquí en la tierra. Y ese mismo Dios es el único también que decide cuando tienes que ir. Nadie aquí me puede decir cuándo va a morir. Nadie sabe la fecha y cómo va a morir, pero Dios sabe todo eso. Sa vle di, lavi w tèlman gen valè pou Bondye, ou dwe tèlman valorize lavi w, pèsonn ki la pa deside kilè pou yo fèt. Ni pèsonn ki la pa ka deside kilè pou yo mouri nonplis. Paske, ¿por qué? Porque la vida es un regalo de Dios que debemos valorar, algo precioso. Cuando Dios iba a crear el hombre, todos sabemos este versículo, Génesis capítulo 1, versículo 26. Y dijo Dios: formamos al hombre a nuestra semejanza. Et Dieu dit: faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. ¿Estás vivo? Èske w vivan? La vida es maravillosa. Lavi li merveilleuse. Porque llevamos dentro de nosotros algo de Dios. La capacidad que Dios nos dio, esa energía que Dios puso dentro de nosotros, que es la vida. Pa gen moun ki lèd. Pa gen moun ki pi enpòtan pase pèsonn. Todos tenemos la misma vida. Menm si m ta pase tout nwit la m ap eksplike yon seri de bagay la, m santi ke m t ap toujou manke. Pero quiero decirte algo hoy. Valora tu vida. Dios te ha dado algo precioso que tienes que valorar. Bay tèt ou valè, bay lavi ki nan ou a valè. Se sa fè, ou pa dwe maltrete tèt ou. Ou pa dwe fè tèt ou pase mizè. Ou pa dwe kite moun maltrete w. E ou pa dwe maltrete pèsòn. Cuando no entendemos esto, nunca, nunca vamos a complacer a Dios. Lè nou pa konprann sa, nou p ap janm fè Bondye plezi. Ou pa dwe maltrete tèt ou. Ou pa dwe tiye tèt ou. Ou pa dwe deside ak vi w nenpòt bagay. Se sa fè Bib la di konsa, no podemos destruir el cuerpo, No podemos destruir nuestra vida. No podemos hacer eso. Cualquier cosa que una persona vaya a hacer y que va a destruir su vida es un pecado. Por ejemplo, si fumas, si w fimen, fimen an pral detwi kò w, c'est un péché paske w ap detwi yon bagay ki pa pou ou. Valora tu vida. Porque la Biblia está claro en eso. Lo que dicen los científicos, ni ellos pueden explicarlo. Cualquier teoría que ellos avanzaron. Pa kenbe. Men, la Biblia klè sou sa. Dios puso en ti su vida, la vida, y te puedes mover. Estás y puso en ti toda la facultad para poder moverte, entender qué tan precioso es la vida, qué tan preciosa es la vida, qué tan maravillosa es la vida, y, o sea, y gozar de la vida también. Tout moun k ap viv, pa gon moun ki la k ta renmen mouri, paske lavi se yon bèl bagay, pa vre? Ki moun ki la k ta renmen mouri? Tout moun ki wè lanmò ap kouri. Hein? Paske lavi se yon bèl bagay. Ou te mèt tande moun ap soufri, l ap pase mizè, l pa ta renmen mouri. Ou te wè moun nan fin granmoun, li malad, l ap chèche gen lavi. Paske lavi se yon bèl bagay. Estar vivo se yon bèl bagay. Nou pa ka ale plis paske lè a rive. Men, nou vle di w aswè a, renmen lavi. W ap viv, renmen lavi. Se Bondye ki ba w lavi. Bay lavi w valè. Atache w avèk lavi. Lavi pa pou ou. Se Bondye ki prete w li, ki fè w kado l, ou dwe bay Bondye, bay lavi sa a ke w genyen an valè. Ou gen menm vi ak tout moun. Menm si.